Wow! M gen de nèg k ap koze avè m. E m renmen toulède. Youn nwa, youn wouj. Men m gen enpresyon se nwa wouj la m ap pran wi, koz li pi jènjan pase nwa a. Antoulèka, m ap tann yo paske yo gen pou yo vin kote m la. Oh, Ti Matin! Oh, sa ki la, patnè? Sa k pase zantray? Sa ki la, men? Solèy la tèlman cho lòt bò a, men. Ah, oblije vin la, men la fè cho, men. Oh, la pa tèlman fè cho, mwen. Lè w chita nan solèy la, men, la. Kote yon moun pral la, men? Monchè, men, an palan de sa, men. Kote yon moun pral la, men, kounya la, m oblije, men, vin pran moun nan la sou plas lan la, men. E vre, men. Sa w fè la, men? Sa w fè la, men? M ap prezante w manzè, men. Oh, ah, men mwen menm tou se yon moun m pral kontre lòt bò a la tou. E bèl la? Ah, la yo. Ah, ebyen, men, ou oblije menm kounya la menm, w ap tou prezante kò la. E te nou ye a, vre, men nou gen menm randevou, men. Menm randevou, men, monchè, men, jan m di w la, men. Bon, sa va, pa. Monchè, mwen renmen sa tou, men, paske sa fè lontan, men, ou te di m ou san fanm, wi. Ah. Ou gen ti fanm la, papa. Bèl timoun, men, bèl timoun, papa. Ebyen, frè m, m la, m pral wè, ou konprann sa m di w la? Monchè, nou prale, m pral lòt bò a, men. Anfòm, wi. Sa k pase, epa w sote? M pa gen anyen non, m just etone. Matin, menm moun nan sa w ap pale a, wi. Oh, bon sa se avè l m t ap pale a menn bon. E jodi a la m gen randevou ansanm avè l e li te di m ke jodi a la gen yon dènye mo pou l di m. Bon, so, ban m chita pou m ka tande dènye mo a. Sa k pase cheri? Kòm nou pa ka nan diskisyon. Kòman sa k pase a? Kòman cheri a? Sa k pase? Ou te gentan pale. Se avè l ou t ap pale tou? Se avè l m t ap pale. E bèl la? Nou pa ka nan diskisyon. Okipe l. Nou pa ka nan diskisyon pou fanm. Bon, ba yo se chwa yo ye. E bon cheri, ban m di w yon bagay, ou te gen randevou ansanm avè m, pa vre? Jis ou pa t vle di m ni nan telefòn. Bon, m pa konn poukisa. Men ou te di m vin sou plas lan la, w ap di m sa w gen pou di m nan. Bon, e kòm mwen vin la, m wè gen yon lòt, yon zanmi m, bon, pa pase ke pou la pou m gentan retire l kòm zanmi m, se zanmi m li ye. Li vin la tou, li di m se avè l ou t ap pale. Kòm ou te di ke ou te gen yon bagay pou di m, misye tou, jan m wè la, genlè gen yon bagay pou di m. Non, m pa gen anyen pou m di. Non, m te gen randevou ansanm avè w, m pa gen anyen pou m di. An se zanmi w? Èske w pa t gen randevou avè l? Wi, se zanmi m li ye. Bon, m pa konnen, bon, sa fè, sa, ki kote misye vin te gen nimewo telefòn ou? Ah, an kòmsi pale sou fè non, kite l. Bon, cheri, ou gen yon chwa, ou gen yon chwa, si ke m vin la, li vin la. Bon, se e patnè m li ye, m pa ka nan diskisyon avè l pou whatever. Antoulèka cheri, ou pa bezwen pale, ok? Chwazi. Nou ansanm depi jodi a, dakò cheri? Ah, ok, bon, pa gen pwoblèm, bon. E sa vle di la, misye touche. Ya. M pa nan afè m, cheri. Ah, ok. Sa vle di la, se avè m ou ye. Ya, se avè m. Ah, ok. Pa gen pwoblèm avèk sa. Antoulèka cheri, ou konnen ou vrèman nan sans mwen. Bon, e ou menm tou nan sans mwen, si w pa t nan sans mwen, m pa t ap vin la. Menm dat ou fè m ap tann ou la, bebe. Wè. Ya, m ap tann ou. Bon tan la? Ya, m chita. Depi byen lontan m ap tann ou la. Ah, ok. Sa fè m plezi paske ou pa ban m manti. Depi yè swa m panse a sa, m pa konn kilè pou l te jou pou l te Yeah. Zanmi m, sa pase? E pa anyen m ap fè non. Kisa ye? Tifi panse pou avè l. Oh! Ou gen fanm gwòs, ou vin maske m yon pakèt bann vye koze. Tande cheri, e manti. Leve, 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 oh, gad, oh. Leve, ou gen fanm gwòs, ou vin chita vin maske m avèk, oh. Non cheri, e manti misye ap fè, men la, men la, e bèl la, men la, men la. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. Vini cheri. Non cheri. Vini bebe. Non, non, m pa ret sou, m pa ret sou, m pa ret sou. Men non, men non, men non. Cheri, e manti misye ap fè. Soti la ale, m pa bezwen ankò gen fanm gwòs ou jere fanm gwòs ou. E konsa, e pa poutèt ou chwazi la ki fè m fè sa, non bon. Mèsi, mèsi anpil. Eskize m, m te ka wè kiyès ou ye wi ki fè m. Sa w fè konsa cheri? Sa w fè la cheri? Ou kite fanm mwen deja, sa w fè konsa? Ale, m pa nan ou ankò, ou gen fanm gwòs ou, m pa nan ou ankò, e li m renmen, m pa ansanm avè w ankò. Pa fè sa, pa fè sa cheri, pa fè sa. Li genlè soud cheri, li pa tande, li pa gen zòrèy? M pa bezwen ankò, ou gen fanm gwòs. Mwen menm sa pi bo gason. Non, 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 li pi bo, li pi bo, li pi bo. Li pi bo, li pi bo, ya, li pi bo. Kouman menm cheri? Bon, m te ka wè si w renmen m, ou fè m sa. Kòm si w trayi m. Ya, li trayi w menm, li bay verite, li di ke ou gen fanm gwòs, m pa bezwen nèg ki gen fanm gwòs. M anfòm wi bebe, ou menm? Oh, atò pa renmen misye, e mwen wi. Mèsi. Ale, sa w ap fè la, ale, ou sòt, ale. Men m pa ka ale konsa. Non, non, ale. Ban m telefòn mwen. Ale, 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 ale. Pran telefòn nan men sanwont, al jwenn fanm ou. Dakò, bebe. Kòman pase jounen menm, cheri? Konbyen tan m ap tann ou la, bebe? Non, m te fè wè sou mwen menm, wi. Mèsi, wi. Ti Makenn, m ap vire men m prale. Men sèlman demen pa bliye al nan lopital la pou pran konprime a pou sida a, tande. Oh, e pa nou tout pakèt bann menm bagay nou ye. Oh, sa gen sida li menm li gen fanm gwòs. Pakèt bann vakabon nou vin bezwen fanm. Pase, avan m ta ale nan lopital la, yo di m konsa, bay zanmi m nan randevou an. Men fout rete a pare ou a, tande. E vye bagay ou fè la menm. Menm telefòn nan ou fè tifi a pran menm. Bon, se reyalite m pale, frè. E reyalite m pale. Pa m fè bagay san kòz. Non, e reyalite m pale. Ou konprann, e reyalite m pale. Ou pa la, ou lò m nan la, ou pa pale avèk mwen, tande menm. Bon. Koupe, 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 koupe.